Rezon ki fè konvèsasyon w ake fanm nan pa enteresan. Rezon ki fè lè w ap pale ake fanm nan ou pa jwenn feeling nan konvèsasyon an. Donk, se kesyon sa yon abòne te poze m nan kòmantè a. Toudabò avan m reponn a kesyon an, m ap envite w. Rezon ki fè konvèsasyon w pa enteresan ake fanm nan, se paske ou pè fanm sa. Gen de bèy ou pa ka di. Enben se tout sa k fè konvèsasyon yo pa enteresan. Paske ou ake fanm nan pa natirèl. Ou pa natirèl pa egzanp lè w ap pale ak yon ekip ou, jan w natirèl ak ekip la, ou pa natirèl konsa ake fanm nan. E ou dwe bat lè w ap pale ak yon fanm, ou pale ake an nou di tankou sa ak yon ekip ou t ap pale. Menm jan ak yon ekip ou, ou pa pè di kenenpòt bèy, ou pa kè manyen de si fache ou pa. Alòske ou, lè w pè fanm nan, ou pè fè y fache. Ou pè di kenenpòt ti bèy, sa vle di ou pa vle y fache. Pandansetan, nan majorite ka, lè w panse w pral di fanm nan sa, l ap fache. Nan majorite ka, gen de lè fanm yo se ri yo ri wou pandan w panse l ap fache. Kòman fè pou w ap deside reyaksyon a fanm nan? Si w pa di, kòman w fè konnen ke l ap fache? Hein? Li te di w l ap fache? Non. Enben sa vle di se pa pè di fanm nan sa w panse. Se sa k ap fè konvèsasyon an enteresan ake fanm nan. Fanm nan fache, oke, si ou wè ou te vrèman ofanse y, oke, oke, ou ka eskize w pou sa k te pase a. Men, sa vle di fò w pa pè di sa w panse. Pwoblèm nan kòmanse paske ou pa onèt. Ou pa onèt e ou pa ka di sa w panse. Ou pa ka di sa k moute nan lide w. Se sa k fè lè yon ide moute nan tèt ou, pou ta di fanm nan li, w ap ezite. Ou tante. Sa vle di w ap di, èske fanm nan p ap fache? Si m di sa, ou kwè li p ap fache? Non, m p ap di sa non, pou li pa fache. Men sa w kenbe de fanm nan fache, hein? What the fuck fanm nan fache? Fanm yo fache e konsa tou yo defache. E ban m di w, wè lè w gen pouvwa pou fè yon fanm fache, wè fanm sa yo e difisil pou fanm sa yo pa damou w. Menm jan w ka fè y fache a, sa vle di ou ka fè y kontan tou. E se sa fanm yo renmen, on nèg k ap jwe ak emosyon a yo, on nèg k ap ba yo emosyon. Men alòske ou, sèl objektif ou se fè fanm sa kontan, fè fanm sa kontan 24 sou 24. Sa koz ke kenenpòt bèy ki moute nan tèt ou anvi di y, ou pè di y. Pandansetan, ou ka pa tann fanm nan pou y mal reyaji epoutan y byen reyaji ak ou. Epoutan ou wè se menm fanm sa ki pran menm sa w di a, y replike sou li ki pèmèt konvèsasyon an ale lwen. Ou konn panse pa egzanp se yon dal bèy ki pou fè ou fon dal t ap pale ak yon fanm? Non, epoutan yon senp ti bèy banal. Sèl sa ou pè di a, ka fè konvèsasyon w ak fanm nan fè nenpòt de twa zèdtan, de twa zèdtan n ap pale. Sèl ti bèy lè w pè di la. Men si w pè di fanm nan li, kòman w vle konvèsasyon w ak fanm nan enteresan? Hein? Konvèsasyon w p ap janm enteresan, paske w p ap janm natirèl ak fanm sa. Lè m ap pale de natirèl ak tou, m pa di pou w joure fanm sa antre nan boudèy tou non, oke? E pa sa m di. Sa vle di depi se yon ide ki moute nan tèt ou, se pa nan, pa egzanp, ezite. Depi se pa bèy an nou di ki pou fè moun nan fache alekstrèm. E menm si y ta fache, depi se pa bèy an nou di ki gen rapò ake joure fanm sa. Depi se pa bèy ki gen rapò ake joure fanm sa, se pa pè di fanm nan li. Pa pè fè y fache. Kit i te fache ou pa kenbe anyen. Apre, si w wè sa w te di la vrèman ofanse y, apre, oke, ou ka eskize w. Men sa vle di se pa pè di fanm nan sa w panse. Se sa k ap fè konvèsasyon w natirèl ake y. Wè lè pa egzanp ou pè di fanm nan sa w panse, sa vin fè fanm nan wè ke ou pa natirèl ake y, sa vin fè y wè ke w ap eseye pwouve y, w ap eseye enpresyone y. E ban m di w, wè fanm yo, fanm yo pa renmen lè se nèg k ap eseye enpresyone yo. Yo renmen lè se yo k ap eseye enpresyone nèg la. Alò pa eseye enpresyone y. Lè w ap fè konpwomi, lè w pè di fanm nan sa w panse, se enpresyone w ap eseye enpresyone y. E ban m di w, wè meyè fason pou chèche enpresyone yon fanm, se lè w pa eseye fè anyen ki pou enpresyone y. Ou senpleman aji natirèlman. An palan d enpresyone, m sonje yon ti fanm m ta wè y pa lage, manzè bare m de fwa nan chodyè. Wè lè manzè bare m, ni m pa kouri, ni m pa pa egzanp malalèz. M senpleman rete fè sa m t ap fè a. M t ap manje, m manje. Wè malgre lè manzè ap pase, manzè wè m, manzè ap ri. Li pa ri non, manzè ap souri. M kontinye fè sa m t ap fè a. M pa chèche enpresyone y. Ou panse lè m te y pale ake fanm sa, fanm sa te di o m ap manje nan chodyè y p ap tchilake m? Non! Bon okontrè fanm sa se mwen ki te bay vagè y. Sa vle di meyè fason pou enpresyone yon fanm se lè w pa chèche enpresyone y. Se lè w pa chèche fè anyen ki pou enpresyone y. W aji natirèlman ake y. Se sa ki enpresyone fanm yo. Wè, bagay ankò ki ka fè konvèsasyon w pa enterese ake fanm nan, se lè ou pè pale fanm sa de sèks. Ou pè pale de sèks nan yon pwen ke, ankò, sa vle di i ka fache. Si w pale de sèks, i ka twouve ke ou twò vilgè oubyen ou twò cho. Men ban m di w, poukisa w vin pale ake fanm nan? E pa pou kraze y? Hein? Men si se pou kraze w vin pale ake y, poukisa ou pè pale y de sèks? Kòman w pe fè kraze y si w pa pale y de sèks? Hein? Ok, an nou pran egzanp. Sa vle di lè w rive nan chanm nan ake fanm nan, ou panse se pye y w ap di ouvè, epi l ap ouvè pye y ba w mete bra nan janm y? Men non, se pale pou pale fanm nan de sèks pou w mete y sou sa. Se lè w pale fanm sa de sèks k apre fè fanm sa anvi. Men si w pè pale y de sèks, kòman pou fanm sa fè gen anvi pou ou? Hein? Kòman pou konvèsasyon w ake fanm sa fè enteresan si w pè pale y de sèks? E san kontwole sa ki kenbe yon relasyon, se sèks. Kòman w ta vle pou gen yon relasyon ake fanm sa san sèks? Pa gen relasyon san sèks. Sèks avan tou. Se pa pè pale fanm nan de sèks. Pa kenbe anyen de si i t ap fache. Bon, okontrè, fanm yo plis renmen pale de sèks ke nèg yo. Fanm yo plis renmen fè bagay ke nèg yo. Sof ke diferans lan, fanm yo ka kontwole pilsyon seksyèl a yo, e nèg yo, yo pa ka kontwole y. Sa vle di, fanm nan menm lè i ta gon anvi ki prèske tiye y, i ka di w non, i p ap fè y. Men nèg yo, yo pa ka fè sa. Enben se sa, fanm yo plis renmen sèks ke gason. Ou ka toujou tande y ap di w lekontrè, o se gason ki renmen sèks, manti y ap ba w. Fanm yo plis anvi fè bagay pase w. Se just ke yo gen kontwòl. Enben se menm jan tou, si w pa pale fanm sa de sèks, kòman pou fè kraze y? Hein? Enben fanm sa pou biblo y la, fanm sa y la senpleman pou mache ake y, pou ka di se madanm ou, men pandansetan w pa janm fè ake y. Hein? Non. Sa vle di se pa pè pale fanm nan de sèks. Si w vle konvèsasyon an enteresan ake fanm nan, se pa pè seksyalize konvèsasyon an. Depi w ap pale ake fanm nan, se seksyalize konvèsasyon an. Depi w jwenn okazyon, seksyalize. E gen de lè tou, depi se fanm nan ki seksyalize konvèsasyon an, pa fè wout kwochi. Pa soti nan konvèsasyon an. Rete nan menm sijè a. Depi pa egzanp li rantre nan sijè a anvan w, rete la. Kontinye seksyalize konvèsasyon an. Se tout sa ki pou fè konvèsasyon w ak yon fanm enteresan. Se lè w pa pè di fanm nan sa w panse. Pa pè di sa ki moute nan lide w. Alò, m espere ke w konprann kòman pou konvèsasyon w ak yon fanm enteresan. E pa yon kesyon de bèl pawòl li ye. E pa sèl bèl pawòl la. Bèl pawòl la pa ka fè konvèsasyon w ak yon fanm enteresan. Bèl pawòl la ka kòmanse se vre, men kon bèl pawòl la fini, sa w pral fè? Hein? Se sa k fè w apre toujou di w pa gen konvèsasyon, men pandansetan ide yo la nan tèt ou, men se ou ki pè di yo, se ou ki pè mete yo deyò, hein? Kòman w vle konvèsasyon enteresan si chak tan se bèl pawòl w ay chèche pou di fanm nan? Non, konvèsasyon an p ap janm enteresan paske i pa natirèl, an nou di tankou se pa ou, s on jwèt w ap jwe pou eseye enpresyone y, e ou pa dwe chèche enpresyone on fanm, se fanm nan ki pou chèche enpresyone w. Alò, m espere ke videyo sa ede w konprann kòman pou konvèsasyon w ak on fanm enteresan. Epi pa bliye, li pa twò ta pou devni yon vrè òm. Il sifi ke w abòne.